Sa fè byen lontan ke YouTube anonse l ap update platfòm li an. E de byen davans social media Globe pale de update sa. Finalman, YouTube fè update la. Ki update li ye e kòman w konprann update sa? Ann nou aprann plis nan videyo sa. Update YouTube fè an se 2 bagay. Premyeman, ou toujou bezwen 1000 abòne epi 4000 è de vizyonaj pou ka aplike pou YouTube Partner Program monetizasyon an. Kounya la, si ou pa ka fè 4000 è de vizyonaj lan, li mete yon lòt bagay ki se 10 milyon views sou short video yo nan 90 dènye jou. Se swa ou fè yonn, oswa ou fè lòt. Tou lè 2 pa obligatwa. Se swa ou fè 4000 è de vizyonaj lan, oubyen ou fè 10 milyon views nan short video yo nan 90 dènye jou. That's it. Dezyèm update lan ki se pi bèl bagay pou mwen, ou pral ka fè kòb sou short video alèz tankou se de video nòmal. La sa son chanèl YouTube ki deja monetize. W ap jis klike nan kòmanse oubyen w ale la nan annonce du flux short. Apre sa, w ap jis klike nan aktive. Pou kapab aktive pwogram sa. W ap klike nan aktive, apre sa w ap klike la. W ap jis li kondisyon yo. Ou li kondisyon sa, epi w aksepte. Desann pi ba, ou kwoche sa, epi w klike sou aksepte. N ale la, ou li dezyèm kondisyon an tou. Sa se dezyèm kondisyon an, ou li l, epi w kwoche sa, ou di aksepte. La, ou jis klike nan anvwaye. Depi w fin li toule de kondisyon, ou aksepte, ou klike nan anvwaye. W ap vin tonbe sou menm paj lan. Epi w ap klike nan aktive ankò. Ou klike nan aktive ankò, ou desann pi ba, ou kwoche sa. Egzakteman, ou klike nan aksepte, epi tout bagay nèt ok. La, ou prè pou fè kòb sou short video yo. Men, revni sa yo y ap kòmanse apati de premye fevriye. Monetizasyon ap kòmanse premye fevriye. Make sure ke tout bagay nèt ok pou ou e ou itilize tout mwayen posib pou fè kòb sou chanèl ou. Sa ki enpòtan an, ou pral ka fè kòb sou short video nòmal alèz san okenn pwoblèm. De jou an jou, YouTube ap ba ou plis chemen pou kapab fè kòb sou YouTube chanèl ou. Sa w ap tann pou monetize YouTube chanèl ou? Di mwen si ou gen chanèl monetize deja pou fè plis chanèl YouTube. M konnen pwoblèm nan se ke li ka difisil pou ou pou fè 1000 abòne epi 4000 è de vizyonaj YouTube mande a, men pa enkyete w, Social Media Globe la pou sa. L ap ede w jwenn bagay sa yo nan yon ti kras tan posib. Ou di mwen si ou ta renmen gen yon YouTube chanèl tou monetize konplè nòmalman san okenn pwoblèm, tou prè pou fè kòb, ou mèt kontakte Social Media Globe. N ap fè w jwenn yon YouTube chanèl tou monetize san okenn pwoblèm. Nou la pou n ba ou sèvis. M swete ou menm k ap gade videyo sa a ou konprann videyo an. Si toutfwa gen yon bagay ou pa konprann, ou mèt fè yon kòmantè anba nan videyo sa a, n ap reponn. Oubyen kontakte nou sou nimewo sa a pou nenpòt bagay lan w ap jwenn sèvis. Babay tout moun, n ap wè pou yon pwochèn videyo.